On devait depuis hier recevoir un des VIP de Top Groove, mesye Marc-Henry, Marc-Henry Pierre depuis la Turquie, ki avèk nou la maten an, e nou pral eseye tcheke Marc-Henry, paske misye pral pale sou sa n t ap pale yè la, le rôle d'un animateur, ki kote l kòmanse, ki kote l kòmanse e ki kote l fini. Epi m sur ke Marc-Henry se yon nèg ki gen yon kilti jeneral, pa konsekan, se sur ke l ap vin pale, l ap pral pale osi de cette tentative de certaines personnalités de la place k ap eseye redui yon nèg ki, pandan 20 ans, a fait des choses incommensurables dans la musique haïtienne. Mais ce qui est sûr et certain, vous n'y arriverez pas. Li klè, li klè e nèt ke nou p ap rive fè sa. Paske sa l fin fè yo, se de bagay ke w pa ka efase ankò. Li klè. Marc-Henry, kòman w ye, brother? Tout bagay anfòm? Hey Evens, m ap salye w, m dan lè? Yeah, ou dan lè la, tout, ou anfòm. Tout moun ap gade w la. M ap salye, m ap salye, m ap salye 412 moun ki branche show a, e se ankò yon privilèj pou m patisipe nan show a, e kòm dabitid dayè, e m panse ke sa montre ke nou ap fè kèk ti pa an avan nan travay edikasyon sa, nan travay pote yon pawòl altènativ pa rapò a, pa rapò o bri anbyan k ap fèt nan anviwònman an. Sa se klè. M panse ke li ekstrèmman enpòtan pou Top Groove toujou gen ti mo pa l pou l pase. E m panse ke sa ki mennen dezi m pou m te fè yon entèvansyon nan show a, se pa rapò a yon echanj ke mwen avèk Reynold Félix te genyen sou gwoup la. Nou t ap pale de deriv ke n ap obsève nan milye mizikal la, ke se swa o nivo dè animatè, ke se swa o nivo dè mizisyen, dè pwomotè, tou sa. Epi ou te di, a, gen koze, fò nou ta fè yon pase nan show a pou nou pale. E byen avan ke m abòde nan sans, e nan sijè ki gen pou wè avèk wòl yon animatè, bon, nou pa la pou nou edikte wòl yon animatè, nou pa de moralis, nou pa yon prèt k ap preche. Donk nou jis gen de obsèvasyon ke nou fè de reyalite a kòm moun ki vèse nan syans sosyal. Nou gen yon jan nou wè reyalite a e nou kapab bay opinyon nou, bay yon lide de sa nou panse de reyalite a. Se klè, se klè. E jis avan, m ap, si w pèmèt mwen, m ap di ke pa rapò a dosye Maestro Richie, w ap pale de moun, de animatè oubyen de moun k ap eseye desann valè Maestro a. M panse bagay la, li touche yon aspè ki, dimansyon ki pi konplèks ke sa. Fò nou al gade kounye a, paske lè n ap gade sektè kiltirèl la, oubyen sektè mizikal la, menm jan nan ekonomi, ou pale de ajan ekonomik, ou kapab pale de ajan kiltirèl nan sektè kiltirèl la, ou kapab pale de ajan miziko nan sektè mizikal la. Sètadi, yon moun k ap pase mizik nan radyo, mwen m pa fòseman rele yo animatè, e ou kapab konsidere l kòm yon ajan mizikal. Men li pa yon loray kale. Li, kòm moun, li antre nan yon relasyon dinamik e konplèks avèk lòt aktè, lòt ajan ki ap evre nan menm domèn nan. Pa egzanp, mizisyen, pwomotè. Men, le métier d'animateur, èske se yon metye ki peyan? Èske se yon metye ki pèmèt moun k ap fè l la repwodui tèt li kòm travayè? M pa sur et certain ke jodi a avèk Facebook, avèk YouTube, ou kapab jenere des vues ki kapab pèmèt ou reponn a des bezwen. Men, si n ap pran metye animatè a menm nan radyo tradisyonèl yo an Ayiti, se te yon sasèdòs de la part de jenn gason e jenn fanm ki te vle fè metye a. E ki te sitou gen de kalite. Tankou m t ap site yon jenerasyon ki te gen ou menm, ki te gen Josias Pierre, ki te gen Watson Désir, ke n ap salye, ki te anba live la. Bruno Pierre. Bruno Pierre. Mwen menm, m sonje m ap sot lekòl, m gen 13, 14 an, m ap sot lekòl, se yon plezi pou m ap branche Solidarite chak 3 zè apremidi, pou m ap tande Bruno Pierre. Je te jure. Paske le métier pa t fòseman yon bagay ki te chita sou, a 13, 14 an, m pa t fòseman ka pèse le fond de ce qu'il disait. Men omwen lafòm te enterese m. Sètadi, menm sa, menm chan leksikal nèg la ka enfliyanse yon ti jenn fanm, yon ti jenn gason ki lekòl. Se te nan peryòd sa a m t ap leve, m t ap tande moun k ap fè radyo. Donk, omwen moun nan te gen yon minimòm de kilti pou l te fè radyo. Men m panse, pou dosye Maestro Richie a, m ap retounen pou m di ke se yon, sa k pase a, moun ki ap fè bagay sa yo, se de moun ki an relasyon, ki enskri tèt yo nan yon relasyon avèk menm mizisyen yo, menm pwomotè yo. E w ap gade se menm mizisyen yo, pwomotè yo ki kreye de fenomèn konsa. Ki kreye de fenomèn konsa, e yo menm yo pral viktim ankò de pwòp fenomèn ke yo kreye a. Paske lè w ap fè mizik, yo swadizan di fò w fè pwomosyon pou mizik la. Bon, kounye a, si n ap pale de pwomosyon, pwomosyon se yon bagay ke w ka aprann lekòl, ou ka aprann nan inivèsite, ou ka aprann nan de sant, nan de enstiti. Se klè. Kòman yon moun ki pa gen okenn kilti, ki pa gen, ka fè pwomosyon? Paske lè w ap fè pwomosyon, w ap pote yon pwodui. Men, dabò, moun k ap pote pwodui a, deja fò l kredib. Fò l gen yon sètèn kredibilite pou l pote pwodui a. E gwo koze w ap pale la. Wi, fò l gen yon sètèn kredibilite. Donk, lè pa egzanp, yon gwoup mizikal, pa egzanp, li bay yon animatè oubyen yon moun k ap pase mizik nan radyo, mizik, li di fè pwomosyon pou mwen, li pa sèlman di l pase mizik mwen, li di l tou pa pase mizik lòt djaz. That's it. Polo Joseph ap voye w monte se. Polo Joseph di konsa ke ayayay, menm envite nou yo bat yo. Li pa sèlman di w pa pase mizik lòt, bon, bagay la rive nan yon nivo jodi a kote ke lòt gwoup la pa sèlman di w pa pase mizik lòt djaz non, men l di w pale mal de lòt djaz. Yeah, yeah, yeah. Se sa ki pwomosyon. Se sa ki pwomosyon an. That's true. Sètadi pou gwoup la egziste, pou w egziste jodi a nan sfè mizikal la, non sèlman fò, fason pou pwomote tèt ou, se pwomote tèt ou kont lòt, fòk lòt la pa egziste pou pwomote tèt ou. Sètadi se yon sòt de revandikasyon de la monopoly. Yes. E kounye a, lè nou tounen nan bagay sa, m reyalize ke pou bagay la chanje, pou bagay la chanje, fòk deja, operatè kiltirèl yo, operatè miziko yo, de moun k ap evre nan domèn nan, ka pran desizyon pou yo fonksyone avèk de moun ki gen yon sètèn kredibilite, ki gen yon sètèn imaj, non sèlman pou asosye avèk imaj pa yo kòm djaz, paske lè pa egzanp, yon gwoup mizikal ou asosye avèk tèl moun, tèl tip danimatè, ou gen yon tip dimaj ke w vle vann de tèt ou. Se klè, se klè, se klè. E m p ap fè diskriminasyon, men tout sosyete nan sou latè gen yon minimòm, gen yon minimòm de dimansyon elitis ladan l, tout sosyete sou latè. Sètadi, lè w chwazi asosye imaj ou avèk Evens Jean, ou konnen gen yon piblik selèk ki anba live Evens Jean an, ou konnen mizik ou a l pral fè fas, li pral ekspoze a yon kritik selèk. Paske anba live sa, gen yon seri de mizisyen, gen yon seri de moun ki vèse dan la, ki vèse dan la litèrati, dan la penti, ki la, k ap tande, k ap gade e k ap bay opinyon yo. Men, trè pwobableman, nèg la, li vle evite sa a menm. Li vle te fè fas a la vrè kritik. Ah bon? Paske n ap vèse dan la fasilite. Se dan la fasilite n ap vèse. Nèg la, l ap eseye chèche yon moun ki ka di, ah, 10 sou 10 pou albòm sa a, 10 sou 10 pou mizik sa a, san moun nan pa gen okenn, mwen menm, m di bon, kòman pou yon nèg ap evre dans le domaine de la culture san w pa gen okenn kilti? Bon, pou n tounen kounye a sou bagay animatè a, paske fòk nou avanse. Bon, deja, Ti Ducasse avèk Renaud Félix te fè yon pakèt rale yè. Yo te trè jeneral, mwen menm, m pa pral jeneral paske bagay la se ann Ayiti m ye, se nan kontèks ayisyen an m ye, pou mwen enplè a. Klè. Konsèp yo, moun yo ka gade yo sou Google, yo ka al gade sa yon animatè ye sou Google. Men dabò n ap delimite sa nou pral di a, non sèlman sou le plan konseptyèl, men sou le plan jewografik. N ap pale de Ayiti, nou p ap pale de, nou p ap pale de animatè Ozetazini, ni an Frans, n ap pale de animatè ann Ayiti. Oubyen, oubyen w ap pale de animatè ayisyen. Animatè ayisyen. Wè, paske Ayisyen. Dabò, ayisyen. Presizyon sa ekstrèmman enpòtan paske animatè ayisyen an pa fòseman ann Ayiti. Yo di al pa tout kote. Sa se klè. Ekstrèmman enpòtan. Li ka kote w ye a la, Istanboul. Li ka kote m ye a. Li ka kote m ye a. Monchè, dabò ki animatè? Gen animatè, gen diferan tip d'animatè. Gen animatè sosyal, ki se de moun k ap fè de travay sosyal, k ap eseye kreye lyen sosyo ant moun e k ap eseye, ki nan de, k ap evre nan le devlopman de la pèsòn. Gen animatè komèsyal, moun k ap vann pwodui, moun k ap fè pwomosyon pou pwodui. Gen animatè kiltirèl, gen animatè sosyo-edikatif. Men la nou nan animatè mizik, moun animatè radyo. E lè n di animatè radyo a, li kapab yon animatè politik, li kapab yon animatè ekonomik, li kapab yon animatè tou k ap fè mizik. Men kounye a nou nan animatè k ap fè mizik. Bon. Si n di animatè k ap fè mizik, la ankò fò n delimite sijè a paske fò n di animatè k ap fè konpa. Paske animatè k ap fè mizik ann Ayiti pa konn lòt bagay ke konpa. Kèlke nan yo, kèlke nan yo ki plizoumwen, bon, m p ap voye flè pou ou, ou konnen dayè Evens, m se yon eteo avere. Ou pa voye, ou pa voye flè bay gason menm lè l lopital, m konn sa. M pa voye flè bay gason. Men, ou se petèt youn nan ra animatè k ap fè radyo jodi a, non sèlman ki gen yon mini. An nou evite m, an nou evite Evens Jean, e pou yo pa di. Non, fò m di l paske, fò m di l paske mwen menm, Mwen menm, m konsidere tèt mwen kòm yon enkilt nan kesyon mizik, nan kesyon konpa, men pèsepsyon m ap grandi jodi a pa rapò a yon gwoup moun ke m fè pati de li, ki se Top Groove Forum. Trè byen. Trè byen. Sa vle di, fò m gen yon minimòm de rekonesans ke m genyen, e se kote m te ekspoze, se anba show sa a. Donk, sa m vle di, lè pa egzanp ou ka pale de, ou ka pale de, ou se yon animatè k ap pase mizik, epi yo pase yon blues devan w, ou pa menm ka idantifye se blues li ye. Omwen, yo pa mande w pou di, yo pa mande w pou di mizik la bon al pa bon, men pou w idantifye se yon blues, se yon rock altènatif li ye, se yon, sa vle di omwen gen yon minimòm de kilti pou genyen. M konprann ke nan sosyete nou an, pou gen minimòm de kilti sa a, pa rapò a fanmi w soti, pa rapò a mwayen ekonomik fanmi an te genyen, gen de moun ki pi privilejye pase yon lòt. Mwen menm pèsonèlman, m toujou di sa. Alò, n ap eseye n ap eseye patikilarize li, kilti mizikal, paske la culture est grande. Kilti mizikal. Wi, wi. Kilti mizikal. Mwen menm pèsonèlman, m te pratikman denye de kilti mizikal avan yon sèten aj. Poukisa? Paske m pa t gen aksè avèk de sant, de espas kote lakilti ap brase, lakilti ap pale. N ap pale de lakilti mizikal, an reyalite. Pa egzanp, lè pa egzanp m pral, lè pa egzanp m pral fè konesans avèk sa k rele kilti ann Ayiti nan radyo, se yon animatè ki rele Jacques Adler Jean Pierre ki pral, ki pral kòmanse edike m. Gwo mesye. Se pa Jacques Adler Jean Pierre n ap, se pa sa n ap tande jodi a nan radyo Karayib la oubyen nan lòt radyo, non. Se Jacques Adler Jean Pierre ki te nan radyo nasyonal. M ap pale w bagay 2005, 2006, lè sa m timoun. Se te youn nan ra animatè nan radyo ki t ap, lè l ap, lè l ap fè yon ribrik kiltirèl, k ap, k ap di w men nan ki bibliyotèk ki gen tèl espektak, men nan ki, men nan ki sal de teyat ki gen tèl espektak. Se misye k pral fè m konnen gen yon bibliyotèk toupre, toupre lakay mwen nan Kafou ki rele bibliyotèk Justin Lhérisson, ki ap, ki gen klèb literè, gen yon pakèt bagay. Se la m pral kòmanse fè konesans avèk ar, fè konesans ak literati. Se nan bibliyotèk Justin, se yon animatè ki te fè m konnen sa. Li te enfòme m sou sa. Ou konprann? Pita, lè m kòmanse tande Jacques Adler Jean Pierre, m wè bagay la gou. M pral dekouvri Daniel Marcel sou radyo Metropole. Ou konprann? M pral dekouvri, m pral dekouvri, m pral aprann tande. Epi lè sa a, m pral kòmanse al nan festival djaz. M pa gen kòb pou m peye El Rancho, m al Fokal. Ou konprann? M al Fokal, m al, m al. Te gen konsè, te gen konsè nan Fokal la vrèman? Wi, m al rankontre moun, m al gade. M sonje Nan fakilte a yo voye 20 kat, 20 kat gratis pou yon konsè zèklè. Evens, nan espas 5 minit, etidyan yo te gentan, te gen nenpòt 300 etidyan ki te gentan nan liy pou al pran 20 kat la wi. Sa vle di lajenès grangou lakilti wi. M renmen sa w di la, m renmen sa w di la anpil. M renmen sa w di la anpil. Men se vre, lajenès grangou. Lajenès grangou, men yo pa ba l manje, men l grangou. Donk, konbyen, konbyen ti, konbyen lòt mwen menm ki gen ankò nan lòt katye popilè, nan lòt kote yo, ki grangou lakilti, ki bezwen tande yon pawòl, ki bezwen tande yon bagay, ki bezwen di yon pawòl. Men, podyab pa gen aksè a sa. Men kounye a, pou nou tounen nan kesyon animatè a, ki wòl yon animatè, n ap pale de animatè konpa, paske nou pa pale de animatè kiltirèl non. Se klè, se klè, se klè, se klè. N ap pale de, n ap pale de animatè konpa. Bon, menm la ankò, Evens Jean, animatè konpa. Dènyèman, m ap gade yon animatè konpa k ap fè yon entèvyou avèk yon gitaris. Gitaris la ap pale de modèl li, li di, gen yon, gen yon mesye ki jwe dezyèm gita nan Tabou Combo. Anima, misye, gitaris la pa ka sonje non gita, gitaris ki jwe dezyèm gita nan Tabou Combo. L ap eseye sonje non an, animatè anfas misye la ap di l bliye tou. Epi, mizisyen an, mizisyen an menm rive di Jean Claude. Animatè a pa ka fin konplete pou l di Jean Claude Jean. Donk, sa, pou m montre w defisit entèlektyèl ki genyen nan kesyon pale nan radyo. Pa bliye mesye dam, pale nan radyo se, pale nan radyo, animatè se ton metye de la pawòl. Lè w ap fè, w ap fè avoka, w ap, ou se pastè, ou se prèt, ou se animatè, se, fòk ou elokan, fòk ou konvenkan, epi fòk ou gen kilti. Lè m pale de kilti, m pa pale de kòmsi fòk ou se nan la wot kilti non, men gen yon minimòm de konesans jeneral pou genyen. Ou konprann? Pou fè metye sa a. Se klè. Kounye a, si w di se nan konpa w ye, si w di se nan konpa w ye, mande pi gran, mande Philippe Saint Louis, mande Mario Devolcy, chita, chita pale avè yo, dokimante, chèche konnen. Epi kounye a, ou kapab evre nan domèn sa a ki se konpa. Paske poukisa nan show sa a ou pran le plezi pou envite de, bon, m pa gen 5 an depi m konn sa k rele Deep Scorpio bagay sa a. Se nan show sa a m ap konn bagay sa yo. Men se yon animatè k pou fè m konnen l. Paske animatè, si w pran etimoloji mo a, se ensifle lavi dan. Se mete lavi, se bay, se bay sans. Ou konprann? Men si w p ap fè sa, si w ap pase mizik, se di w ap di bon, tèl bagay bon, tèl bagay pa bon, pandansetan w pa gen okenn enfòmasyon sou menm rit w ap jwe a, ki kote l soti, ki evolisyon l, ki cheminman l, e sa k ap, bon, on nèg, bon, jodi a la, ann di pa egzanp, gen animatè, pa egzanp, gen animatè k ap fè konpa, animatè konpa. Konbyen nan yo ki janm mande Clinton Benoît sa l pot pou vann? Pa plis ke maten an, m li yon atik Clinton Benoît pataje sou fowòm nan, ke se le père du funky compas. Men, nan pou, m pa tande yon animatè k mande misye sa l pot pou vann. Kisa funky konpa a ye? Pa plis ke, bon, pa plis ke 3 mwa, Eddy Brisseau soti yon liv sou konpa. Konbyen nan youn nan animatè k ap fè bri la a yo ki te chita k di bon gen yon liv ki soti sou konpa a? Fòk nou dekòtike liv la, fòk nou, ki resepsyon, ki resepsyon konpasfè la? Si m ta rele medya k ap pale de konpa yo, yon konpasfè, ki resepsyon konpasfè la fè de liv sa a ki soti a sou konpa? Ki resepsyon? Sa vle di, ou gon mizik ki pran an otaj pa yon bann de kilt, fò nou di sa. Se yon mizik ki pran an otaj, si nou pran l o nivo de mizisyen, paske mizisyen an tou k ap fonksyone avèk menm moun sa yo tou, m konsidere yo kòm des incultes. Ah men se klè, se klè. Ou gen de pwomotè ki enkilt. Donk ou vin gen, ou vin gen tout yon sektè ki fòme de yon gwoup moun ki enkilt. Donk lè konsa, lè ou menm w ap eseye pwopoze de bagay altènatif, epi ou pa ka fè moun, ou parèt kòm yon moun ki egri, ou parèt kòm yon moun ki, e a bon se paske ou pa fè siksè, kiyès ou ye? Lè pa egzanp yon ansyen mizisyen tankou Maestro Joseph Alméus ap eseye mete le point sur les i, yo mande li kisa l fè deja paske premyèman yo pa gen okenn kilti pou y al chèche konnen kiyès li ye, pou y al chèche konnen kiyès li ye. Yo mande kisa l fè deja paske li pa gen yon mizik ki soti depi petèt k ap mache nan lari a k ap fè bri. E menm si l pa t gen yon mizik k ap fè bri, men fò w al chèche konnen si l pa dèyè kache dèyè yon pakèt mizik k ap fè bri tou. Fò, se travay sa a pou fè kòm animatè pou al chèche konnen. Se jis aprè yo vin reyalize ke mesye sa a se yon mesye ki kotwaye, non sèlman kotwaye, men ki pwodui pi gwo tèt dafich nan konpa dirèk la. Epi, Egzakteman. Epi, sa dènyè trouvay an dat, son dènye bebe an dat, son mizik ke tout moun konnen, Mass Konpa, La Source. Wi. Egzakteman. E La Source son mizik ke m renmen anpil. De la tête aux pieds, misye konpoze mizik la de la tête aux pieds, ni pawòl, ni mizik, tout bagay nèt. Eben se sa, bon, m byen kontan sa Watson te di la, misye di yon animatè se yon moun ki gen kapasite pou l tande, ki gen kapasite pou l pale ak pou l koute. E jounen, bon, wè, m pral reponn Watson te di pou m di, wè kapasite pou pale a, li pi fasil pou yon moun genyen jodi a ki kapasite pou l koute. E se yon bagay ki pa sèlman valab pou sektè kiltirèl la, li valab pou prèske tout sektè ann Ayiti. Nou pa tande lòt. Nou pa tande lòt e li ekstrèmman difisil pou pale, pou fè sans, si w pa konn tande. Men bon, ban nou retounen nan, ban nou retounen nan bagay la. Paske l'écoute, c'est une parole à venir. C'est une parole à venir, exactement. Pa gen manti nan sa. Se gon rapò dyalektik ant l'écoute avec la parole. That's it! Se si w ap evre nan sektè sa, si w se yon operatè kiltirèl, bon, kilti a ankò laj, si w se yon operatè nan konpa a, fòk omwen ou gen yon minimòm de konesans sou kisa ki konpa a, ki kote l soti, e kiyès ki fè li sa l ye jodi a, e gwoup k ap jwe jodi yo se yon eritaj ke yo genyen, se pa yo menm ki te kreye l, se pa yo menm ki te fè l, se pa yo menm sèlman pou bay glwa. Fòk ou al chèche konnen ki, e lè w wè pa egzanp moun tankou Maestro Josel oubyen moun tankou Mario Devolcy ap pale yon kote, fòk ou gen reverans. Se klè. Yes. Nan de lòt peyi, lè nèg sa yo t ap pale, se avèk reverans yo t ap gade nèg yo. Paske nèg yo fè de bagay, nèg yo kite yon eritaj ke nèg yo ap mal itilize jodi a. Bon, an nou tounen kounye a nan kesyon de rapò animatè avèk mizisyen. E m panse bagay la, li, jan m te di a, li konplèks, Evens, ou ka gade l sou 3 aspè. Ou ka gade bagay la sou yon aspè komèsyal. Sètadi, nèg la, fò li asire sivi l, li nan yon mikwo. Se sa l ap, se de sa l fè al viv. Donk, li gen yon fason kòmsi pou l vann mizik, pou l vann, li ka fè yon kontra avèk yon gwoup, li di, bon, m ap pale de ou, m ap vann ou, epi w ap peye m. Sa, pa gen okenn pwoblèm nan sa pou yon nèg, yon jenn fanm, yon jenn gason, ou viv de metye w, de sa w fè, de sa w renmen. Ou konprann? De sa w renmen. Men, dezyèm aspè a, gen yon aspè de chantaj nan bagay la. Gen yon aspè de chantaj. Si djaz sa a pa deal avè m, m ap detwi l. Ebyen, paske gen animatè k kòmanse pale mal de yon albòm, otomatikman djaz la tcheke avè l, albòm nan te gentan bon. Se yon gwo, se yon, yo, brother, se tèlman peti, brother, man. Se tèlman, oh, je te jure, man, il y a même pas de nom. Albòm nan te gentan bon. Bon, la ankò, la ankò, lè w nan de sosyete, ou nan sosyete, lè w nan de sosyete de predasyon, m konprann sa. Wè, m konprann aspè komèsyal la, m konprann aspè chantaj la, paske n ap viv nan yon sosyete de predasyon. Men twazyèm aspè a ki pi grav, se yon aspè afektif. Gen de animatè, se pa pwoblèm lajan l genyen, li pa bezwen lajan nan men mizisyen. Li pa bezwen, men li jis bezwen mizisyen an gen bon rapò avè l. Li jis bezwen mizisyen an gen yon minimòm de rekonesans pou li. Pou mizisyen an konnen ke l egziste. E la a se pi grav paske li touche aspè ensekirite lakay moun nan paske li bezwen validasyon yon lòt moun pou l santi l egziste, pou l santi l bon. Toutafè, toutafè. Li bezwen maestro a, li di, ah, nan moman la se ou k ap byen fè l. Li bezwen maestro di nan moman la se ou k bon pou l santi l egziste kòm yon animatè ki serye. Donk aspè afektif la li ankò pi grav paske sa mande terapi. Mesye n ap mande m pou m bay Marc Henry klòch, fò m tcheke yon klòch paske n ap mande m pou m bay Marc Henry klòch. Gen de animatè evens ou wè k ap fè de bagay grav la. Pa kouri voye wòch sou yo non. Se de nèg yo ki ta merite al nan terapi wi. Paske nèg la se yon pwoblèm afektif ke l ap pase. Se yon pwoblèm afektif ke l ap pase atravè mikwo ke l genyen. Pwoblèm afektif, pwoblèm afektif se danje piblik, se de gwo pwoblèm ke moun ap, sa konn, sa konn menm fè moun al commit suicide wi. Wi, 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 se sa k fè, se sa k fè m pa janm, m pa janm eseye kòmsi kondane nèg yo twòp paske ou santi pa egzanp gen de nèg se pa pwoblèm li gen avèk mizisyen an vre, men se jis yon kesyon afektif. E katriyèm aspè, bon m te di se 3 aspè, se aspè règleman de kont. Nou konnen nan mizik la, bon gen dwa gen nèg la te pran yon ti mennaj la, ou konprann, yon ti bagay ki te pase la, epi nèg la gen li gen yon règleman de kont l ap regle. Bon la ankò se pa grav paske nan sistèm de predasyon an, tout nèg ap chèche, ou konprann, tout nèg ap chèche fè yon ti bagay anba pat yo, la m pa twò gen pwoblèm avè l. Men se kesyon afektif la, ensekirite a ki pi gwo pwoblèm lakay yon pakèt nèg paske jeneralman sa rive animatè ki pa twò byen fòme akademikman yo paske nèg la li gen ensekirite lakay li, li konnen l pa twò bon, li bezwen yon validasyon eksteryè pou fè l konnen ke l egziste kòm animatè. That's it, that's it. M panse bagay sa se la li grav. Se la li grav. Moun sa fè nenpòt, moun sa fè nenpòt bagay, Marc Henry, pou l rete pa egzanp. Li ta fè nenpòt ki bagay. Pou l rete valide. Nou pa gen leson pou n. Wi, nou pa gen leson pou n bay. Men nou panse ke yon animatè, ou ka toujou bay pozisyon w, ou ka toujou bay apresyasyon w de yon mizik, paske, bon, gen ra lekòl nan lemonn ki fè, ki bay kou sou kritik da. Trè ra lekòl nan lemonn, paske se yon bagay ou sipoze gen talan pou li. Klè. Dabò, e ou ka fè dè etid nan istwa de la, ou ka pran de kou. Men, nan inivèsite nou yo an Ayiti, konbyen de, konbyen, konbyen, konbyen inivèsite, konbyen fakilte ki gen yon kou sou apresyasyon de la? Ba, yo pa anpil. Sa vle di, pi fò moun k ap fè metye sa a, se de nèg yo ki pase nan de lekòl de jounalis, ke moun ki fè lekòl jounalis la li menm, li pa t etidye. Moun k ap fè kou ladan li menm, li pa gen okenn konpetans akademik pou sa. Se grav. Bon, bon, kounye a, nèg sa a, li pral, nèg sa a li menm, se li menm k ap valide, se li menm k ap lejitime moun ki pral pran mikwo pou al pale. Se li menm k ap bay, se li menm, se li menm k ap bay diplòm. Ah, ekout, ou anfòm, ou an denmen, ou pase, ou bon, ou ka, ou ka, ou ka fè metye a. Si gen de kama, si gen de kanmarad anba live la la, yo ka demanti, men m pa kwè nan tout inivèsite leta gen yon kou sou sosyoloji de la non. M pa kwè gen yon kou sou sosyoloji de la. Gen yon kou nan fakilte syanzimèn sou apresyasyon de la. Jodi a, yon nèg ki animatè, ki vle fè analiz, ki vle fè, ou vle fè kritik mizikal, ou vle fè analiz mizikal, ou ka toujou pran de kou, gen de kou ki, w ap jwenn de kou ki gratis sou Coursera, w ap jwenn de kou ki gratis sou Udemy. Ou ka pran yo nan tan lib, nan tan kote pou ou ta petèt fè yon live kote w ap joure yon lòt moun, ou ka pran yon ti kou. Apre sa ou tounen pi solid. Ou tounen pi solid. Men bagay la tou, li mande, Ba yo referans la ankò. Ba yo referans la ankò. Ki kote pou y al pran kou sa yo? Gen Coursera, gen Coursera, gen Udemy. Gon pakèt, gon pakèt platfòm sou entènèt la jodi a ki pèmèt ou aprann yon pakèt bagay gratis. Yon pakèt bagay gratis ou fòme tèt ou, ou konprann, ou amelyore. Menm si Même si les métiers de la parole, ce sont des métiers qui exigent un minimum de talent naturel. Tout à fait d'accord. Lè pa egzanp, m ap sa, m ap, m ap, lè pa egzanp, yon nèg tankou, yon nèg tankou, yon nèg tankou Watson Désir, pa egzanp, ke m ap ankò retounen sou li, se yon ti jèn alepòk, paske misye se jenerasyon m, ki elokisyon nèg la, fasilite vèb nèg la, ou di kèt. M pa t konn si sa l t ap di yo te gen kontni non, alepòk, paske m te twò jèn. Men ou te wè ke, ou t ap tande ke l gon bèl elokisyon, e se tou se ki, se tou se ki enpòte alepòk. Egzakteman. Egzakteman. Lafòm te enteresan. omwen, paske kisa, lè pa egzanp ou nan metye de la parole, ou santi ou gon difikilte, ou gon sètèn difikilte pou pote pawòl, ou ka fè de lòt metye nan menm sektè a. Ou ka fè, ou ka evre nan sektè a san w pa oblije pote lapawòl. Paske pawòl mande yon minimòm, li mande yon minimòm delokans, yon minimòm de kapasite pou konvenk moun, yon minimòm de kapasite pou ralye moun a sa w ap di a. E m panse ke se pa, ou petèt ka pa gen yon pakèt, pakèt, pakèt moun, men kantite moun ou ralye, kantite moun ki petèt enpòtan pou kilti sa a, pou peyi a, pou mizik la, pou literati a, pou penti ayisyèn nan ke w ralye, se ekstrèmman enpòtan pa rapò a de moun ki petèt ka fè 5000, ka fè 10 000 moun nan yon live. Mais il y a certaines paroles qu'on écoute, ou bien qu'on entend d'abord et puis qu'on écoute. Ou bien, il y a une certaine parole qu'on décide d'entendre et aussi, par la suite, on décide de l'écouter. Mais il y a des paroles qu'on entend, qu'on n'écoute pas. Ou wè kote m ye? Paske gen yon gwo diferans, yon gwo diferans ant de vèb sa yo. Paske wi, paske lekout, lekout egzije yon minimòm dakò. Jisteman. Yon minimòm dakò ki kapab debouche sou yon konsansis. Vwala. Ou konprann? Paske si se nan kominikasyon nou ye, m ap pale avè w la, m p ap pale avè w nan pèspektiv pou m parèt fò. M ap pale avèk ou nan pèspektiv pou gen entèkonpreyansyon. That's it. That's it. E menm moun ki anba live la, m ap pale, m ap echanje pou ke yo konprann sa m ap eseye fè pase a, pou ke yo konprann pwen m ap fè pase a. M panse ke bagay la li, kesyon animatè a li mande yon minimòm de talan natirèl, epi ou ka aprann, ou kapab pofine, pase 20 fwa sur le métier, ou kapab toujou remèt ouvraj ou. That's it. Ou konprann? That's it. Se sa l mande, fòk ou aprann, fòk ou aprann, fòk ou aprann, men gon minimòm de talan, paske kisa se pa pou san rezon w ap gade metye tankou jounalis, kominikasyon, pakèt lòt bagay, yo mete yo nan fakilte dè za. Nan anpil inivèsite, se nan fakilte dè za, paske yo konsidere yo kòm a, sètadi pou a la, ou pa ka leve yon bon jou ou di ou pral aprann, ou pral aprann pou vin yon gwo pent. Fòk ou gen talan natirèl la, epi ou ka vin yon gwo pent. Minimòm nan, minimòm nan, sa w ap mande a. Fòk ou gen minimòm nan. Fòk ou genyen l. E la ankò, jan Reynold Félix te di yè a, kòmsi gen de moun kòmsi ki pa fòseman nan sektè mizikal, fò moun nan nan mizik, petèt pou l ta bay opinyon l. Li pa fòseman bezwen nan mizik non. Li ka vèse nan la mizik. Evens se yon moun ki vèse nan la mizik, Philippe Saint-Louis vèse nan la mizik. Johnny Célicourt se yon jèn gason ki vèse nan la mizik. Sa di se pa de moun yo ki fòseman ap jwe mizik, men se de moun yo si y ap pale de mizik, nenpòt moun sou latè ap tande yo, ap echanje avè yo. Nenpòt moun sou latè. Simon Cowell ki kreye kesyon X Factor avèk Got Talent, misye pa fòseman yon mizisyen. Men misye se youn nan pi gwo talent scout ki genyen sou latè. That's it. That's it. Pa gen manti ladan. Sètadi fòk ou vèse. Fòk ou vèse nan la mizik, fòk ou vèse nan domèn ou di ou vle evre a. Donk, m panse ke bagay la li konplèks, paske se yon fenomèn, fenomèn k ap pase jodi a, se yon fenomèn ki mande etid, ki mande konprann. Li se yon fenomèn soujasan de reyalite ekonomik peyi a, de reyalite politik peyi a, de reyalite sosyal peyi a, kote ke nou pa ka antann nou pou nou fè gran choz, e nou konprann ke la réussite de l'un doit se faire aux dépens de l'autre. M panse se yon bagay kòmsi ki petèt, li pa defini nou kòm Ayisyen, men li kreye des inquiétudes lakay moun, lakay jenn gason avèk jenn fanm ki wè, ki konprann ke se peyi sa ki peyi yo, se kilti sa ki kilti yo, men lè l gade lè de aktè, de moun pran bagay la an otaj, ou gen de animatè ki senpwo, bon, m pa rele yo, bon, des ransonneurs ou des maîtres chanteurs qui s'improvisent animateurs, bagay la li konplike, m panse ke se sa m te vle fè pase. M te vle, m pa gen solisyon pou m pote, m pa gen solisyon pou m pote, m pa gen pou m di animatè men kijan pou konpòte, men kijan pou pa konpòte, men m panse ke lè yon moun ou di tèt ou pa egzanp ou se medsen, m sonje aprè tranbleman de tè a m t ap tradui, m t ap fè entèprèt nan yon lopital nan aire métropolitaine nan, m p ap di ki lopital, epi gen yon jèn medsen ki fèk diplome, misye ap fè djòlè l fò, l fò, l fò. Epi te gen yon midwife, yon fanm saj amerikèn ke nou t ap travay avè l. Li di misye, ou se yon jèn medsen, se ou menm ki pou akouche dam sa a ki ansent lan. Paske depi maten w ap fè bri la, ou bon, bon, bon. Monchè, yo kite m a misye nan sal la. Li 1è di maten, dam nan pa ka akouche, misye bloke. Misye bloke. Epi misye oblije fè m al leve midwife amerikèn nan, yon granmoun. Amerikèn nan di se ou menm ki pou fè l. Jiskaske misye aksepte ke l pa ka fè l. Amerikèn nan deside nan 30 minit, nan 30 minit dam nan delivre. Sètadi si ou pa ka enpwovize tèt ou medsen. Donk, gen yon minimòm de pratik pou genyen nan domèn nan. E apre, bon, ou mansyone, Watson Désir mansyone Claudicia, ki se le prototype, ki se yon spécimen de talent naturel. Ah, misye se yon Ki se yon referans. Misye nan lòt dimansyon. Se yon moun nou ka tande. Super. Misye nan yon lòt dimansyon. Misye nan yon elokans. Elokans ke w ap mande a, misye se lelokans menm. Se lelokans. Men se, pandan n ap di jenès, jenès, gon yon jenn gason ki rele Dangelo Nea nan peyi Dayiti. Misye se yon, mwen menm premye fwa m kwaze misye nan fakilte a, nèg ap pale, m di, kote jenn gason sa jwenn kalite elokans sa? Wow. Ou wè, sa vle di, yon nèg gen dwa pi piti pase w, men w di kèt, m ka kopye sou misye. Ah men se klè, se klè, y a pas à en sortir de là. M ka kopye sou misye paske misye bon, misye gen yon bagay. M panse se sa nou bezwen, se rekonèt ke nou gen feblès, epi aksepte kopye sou lòt moun ki pi bon, aksepte aprann de lòt moun ki pi bon, epi sa nou pa ka fè tou, pran konsiltasyon, pa egzanp, yon albòm ki fèk sòti. Envite Mouchi Woodmarin vin dekòtike albòm nan avè w, envite Josel Alméus, envite de lòt moun nan peyi a ki vèse dans la critique de la musique, dans la critique d'art en général, vin brase lide avè w. N ap salye de gwo mesye. Wi, sa pa retire anyen. Li pa redwi nan moun ou ye a. Ah men se klè, se klè. N ap salye de gwo mesye ki avèk nou la, ki fèk branche, Duclos Unity, Unity Generation depi la Frans, epi Pierre Michel Théodat. Bon bagay, Pierre Michel Théodat ki fè anpil bagay nan kilti la tou. Men, anpil, wi, wi, egzanp, wi, se vrè, se vrè. Yon gwo kout chapo pou Pierre Michel Théodat. Men. So, Marc-Henry, je te remercie, e ou fè des points ki extrêmement intéressants, et comme d'habitude, epi les gens ont aimé, c'est extraordinaire de t'avoir chaque fois et à chaque occasion ke nou genyen pou nou genyen w nan show a, c'est toujours un plaisir. C'est à moi de te remercier, Evens, et un grand merci à tous, et merci à tout moun ki te branche, ki t ap gade. E se pral yon plezi pou mwen pou m kontinye entèraji, pou m kontinye rete anba live sa. E m panse ke tant qu'il y a Top Groove, il y a encore espoir pour la musique. Mwen renmen sa. Dakò, mèsi. Mèsi Marc-Henry, thank you. Voilà, se te Marc-Henry ki te avèk nou depi la Turquie, Istanbul. Misye ap viv Istanbul, men laissez-moi vous dire, pa gen anyen w ka fè kont bagay sa. Watson, se yon plezi pou n gen w la ankò avèk nou maten an. Nou gen anpil moun enteresan ki anba live la, anpil moun k ap gade nou sou 2 chèn televizyon yo, chèn 38 Canal Bleu epi chèn 77, chèn 77 Telemix. Yon plezi, men vrèman, èske nou panse ke n ka efase des œuvres enperisab, paske zèv sa yo gen plis ke 15 an la. Zèv sa yo gen plis ke 15 an ke Maestro Richie fin fè. There's no way avèk sa n ap fè yo e sa n ap di yo, nou ka efase sa mesye sa a reyisi fè pou mizik ayisyèn nan.